Frè m ak sè m yo, kòm gouvènman an te toujou angaje l ke l ap fè transparans sou jesyon pandemi kowonaviris la, nou anrejistre 2 premye ka kowonaviris sou tèritwa nasyonal la. Anmweyy! Mezanmi, gad moun kap mouri nan peyi a! Kowona genlè rive sou nou vre. Zanmi m, frè m, sè m, pran yon ti tan pou nou rete tande yon mesaj Police Chaplain International pote pou nou. Maladi kowona pa yon jwèt, se yon fatalite. Li pa respekte ni timoun, ni granmoun. Nan lane 2020 an, byen bonè nan mwa mas, yo te repere premye ka kowona sou sòl peyi Dayiti. Gen moun ki te di Bondye te epanye nou. Gen sa ki te kwè se solèy la ki te pwoteje nou. E gen sa ki menm fè kwè kowona pa t egziste, paske tankou sa te ye nan lòt peyi, yo pa t retwouve kadav pa bann ak pa pakèt. Konpatriyòt mwen yo, ka a grav. Ou di l grav? O wi li grav, fòk nou pwoteje tèt nou. Kijan nou ka pwoteje tèt nou? Ou sipoze kanpe a 3 pa distans a chak moun w ap pale. Toujou mete mas nan figi nou. Lave men nou ak dlo ak savon. M konnen nou, nou gon mòd nou pa lave men nou ak savon. Pa bo moun, pa bay akolad, pa bay lanmen, se kore pou nou kore moun. Se pa kou malelve non, se yon jès lanmou pou montre ke moun ou sansib pou yo. Si tout sa n sot tande la, nou respekte yo, nou p ap pran nan kowona. Epi tou, si n pa pral fè anyen nan lari a, ret chita lakay nou tande! M konnen gen de moun, se nan lari a pou yo brase, mete mas, evite mache nan foul, evite kole ak moun. Mesaj sa jwenn sipò International Police Chaplain Human Rights, IPCHR. Chaplain Sisyo. International Chaplain Charity Services ak tout medya k ap difize mesaj sa.